Sa ki pi fasil pou nou selebre, se benediksyon ki ratache ak yon aspè ki pozitif ladan. Nan fason ke si w mande machin, ou jwenn li, ou mande yon pi bon karyè, ou jwenn li, ou mande plis lajan, ou jwenn li, ou mande maryaj, pitit, ou jwenn li. Li bon, ou selebre yo. Sa ki pi difisil pou nou selebre, se rejè yo. Lè yon sikonstans, yon sitiyasyon, yon moun di nou non. Non, m pa vle w. Non, m pa bezwen sipò w. M pa vle lanmou w lan. Non, m pa bezwen ekspètiz ou nan travay sa a. M pa bezwen konesans ou nan travay sa a. Li ban nou kou nan ego nou. Ki nòmal, se èt imen ke nou ye. Li fè ou mal nan nanm. Paske avèk tout sa m genyen la, tout konesans, tout lanmou, tout sipò sa a, tout entèlijans sa a, ou di m non. Tout resous ke m genyen ke m anvi mete a dispozisyon, ou di m non ke w pa vle l. Se pa moman sa a pou ap diskite sou non an. Se pa moman pou ap fè tapaj paske yo di w non. Se moman kote pou w di mèsi. Selebre non yo menm jan ke nou selebre wi yo. Menm jan ke w selebre sa ke nou rele viktwa nan lavi yo, se konsa pou nou selebre tou sa ki parèt tankou, antre parantèz, paske se konsa ke nou wè yo, tankou echèk yo. Ki se de seri de moman kote ke nou resevwa yon non kòm yon repons a yon bagay ke nou mande. Jeneralman, nan priyè ak meditasyon, genyen moman sa a kote ke nou fè, kote nou konsyan de sa ke nou genyen yo e ke nou konsyan tou de benediksyon yo. Donk, sa ke nou fè, nou prezante gratitid nou pa rapò avèk yo. Pa egzanp, mèsi pou travay sa a, mèsi pou si, mèsi pou sa. Lè n ap fè sa yo, se pou nou mete sou lis nou tou sa ke nou pa genyen, sa ke nou pa resevwa yo, ke petèt nou te mande pou yo. Menm si li fason jeneral, menm si pa gon bagay an patikilye, men w ka jis di, mèsi pou moun ki pa chwazi m yo, mèsi pou envitasyon ke m pa jwenn yo, mèsi pou moun ki pa t deside rete bò kote m yo, mèsi pou moun ki ale yo. Mèsi pou travay ki pa t pran m yo. Mèsi pou sikonstans ak sitiyasyon ki pa t bezwen m la, ki te repouse m, ki te fèmen pòt lan nan figi m. Mèsi. Mèsi paske w di m non, ou pa ka ede m, ou pa vle ede m. Mèsi paske w pa t prete m lajan nan sitiyasyon sa a. Mèsi paske lè m te gen plis bezwen an, ou pa t la, ou pa t anvi la, ou pa t deside la. Mèsi. Mèsi pou imilyasyon an. Mèsi pou desepsyon an. Mèsi. Pafwa nou panse ke benediksyon an, li sèlman ratache a yon aspè pozitif. Benediksyon an tou nan imilyasyon an. Benediksyon an tou nan desepsyon an. Benediksyon an tou nan rejè a. Dayè, se pafwa youn nan pi gwo benediksyon ke nou jwenn, se lè yon moun di nou non. Li fè mal, li fè ego w mal, li fè nanm ou mal, se nòmal, se èt imen ke nou ye. Men fòk nou aprann aksepte yo. Paske yo sipè enpòtan. Plis ke n ta imajine.